Peyi Ayiti menm. Li pa itil anyen menm menm. Sa fè peyi sa menm, e pa kote moun pou viv menm. Gade lè w byen poze w trankil menm. Menm si chèf ap bay pwoblèm, men w just retire w ou poze nan stil ou menm. Ou konprann sa m vle di w lan? Ah. Oh. Genlè sa nan pral fè la, genlè nèg a pral nan. Ah, mwen pa pral Ayiti frè m, mwen vle di w lan, m pa pral Ayiti non. Ah, mwen fò m ale nan Paske imigrasyon t ap bay pwoblèm mwen, m ta pito ale nan raje baz. Ou wè m vle di w lan? Pa pote bon m di w menm. Ah, baz, yo, bagay sa menm gwo pwoblèm li ye menm, ou wè m vle di w lan menm. Gwo pwoblèm bagay sa ye. Paske, ah, mwen m pa konnen sa gouvènman ap fè, men bagay kowonaviris lan deyò la menm. Nou pa fè anyen, gade Sendomeng menm. Lè w pran ka Sendomeng, ou wè kijan moun yo ap pwòpte, y ap fimiga tout peyi a nèt. Men Ayiti, sou blòf menm, sou blòf Ayiti. Ayisyen menm. Pwoblèm menm, ou wè m vle di w lan, pwoblèm sou pwoblèm menm. E sa fè w wè la menm, si w wè si m ap regle papye m la, m jete m nan lòt peyi. Paske jan m wè Ayiti ye la, pa kote pou moun viv, sa e pou kochon viv, ou wè m vle di w lan. Pou di w, paske m Ayisyen an, kòmsi pou m ap pratike pou Ayisyen, ou wè m vle di w lan, Ayiti. Frape menm. An pasan de sa menm, gade de, gade de, gade de chòti k ap vin la menm, gade non menm. Ou pa tande mwen pale se. On bagay byen tris. A di pwoblèm ki pase, ti jan cheri, kon yo di pa rekonèt tout jan pèp mwen. A di non pa m, se Jerry. Bon, m pa jis non konn. Non pa m se Kadou. Kadou? Yon bèl non, se konpliman. Pa pase moun pou What? Bon, ti la yon ti sè m wi, m byen di. Se vre? Wi. Ou pa janm konnen? Ah, sa ka rive. An pasan, si pa t ap m kwè w ap vrèman prese la, sa pa t enpòtans madam. Ah, w ap kapab. Kòman sa ye? Mwen anfòm wi. Waw, bèl moun wi papa. Wi. Bon, ki zòn w abite la? Mwen menm? Lagonav Salad mwen ye. Lagonav Salad? Ah wi. Waw, mwen menm fè li nan lè a, men m pa janm wè nou anlè a. E la mwen ye. Wi. Apre sa, ki bagay ankò? Mwen anfòm. Kòman sa pa t enpòtan pou moun ta gen Non, ou pa gen papye. Oh, cheri, ti pawòl mwen ye, pa di sa. Ou wè mwen menm a papye m pa janm mache. Non, cheri, pa deyò la m rete, papye m lakay mwen, men tout moun konnen ti pawòl mwen ye. Imigrasyon, m pa pè sa, tout imigrasyon konnen m nèt. Cheri, ou pa bezwen pè, ou pa bezwen pè pou mwen, ou konprann? Ou pa bezwen pè pou mwen. Ou jis ou ka ban m nimewo a, m pa konn. Ou wè mwen menm, atè a tout pawòl konnen m ti pawòl mwen ye, cheri. W ap ban m nimewo a? Ki non ankò? M ap mete Fafa pou ou. Kòm ou konnen, m gen anpil tan m pa fè nan liy la, nan sal geografi, m ta vin nimewo telefòn mwen, èske m ka rele w? Nimewo telefòn mwen ou bezwen? Men, ou konnen. Mwen menm m gen papye, ou menm ou pa gen papye. Men cheri, sa pa fèt anyen, paske m pa rete twò lwen la, lè fini mwen se ti bò li ye, cheri, pa fè sa. Oh, bon men zanmi w lan di l pa gen papye epi ou menm ou gen papye, kòman fè ou pa gen papye epi ou kanpe bò kote l epi li menm li? Waw, genlè w te mal tande, paske zanmi m nan gen papye wi, se m avè zanmi m nan se ti bò nou ye nan liy sa wi. Oh! Se pa nèg djòlè sa, jan nèg sa yo djòlè nan zòn nan wap di yo pran kout fanm, jodi a nou pral konnen. Ah! Nan pral doktè la, nan pral doktè la, nou pa menm gen papye nan kay peyi a moun yo. Men imigrasyon ap vini la wi. Ah! Ayisyen fou, men imigrasyon ap vini la wi. Ah men Ayisyen kap vini la. Se di jan mwen yo t ap pran pòz la. Se paske yo gen papye menm. Non, se pou de kesyon de papye non. Se ke medam, mesye sa yo toujou ap fè djòlè nan bouk la, di se yo pi jèn se yo. Medam se renmen mwen renmen nou. Ah renmen nou.